m, sa w fè la menm? Avan yè, ti fanm nan di m l ap pale avè w, ou pa ka di l anyen, depi tan m ou pa di l anyen menm. Yo, e timid. Chat pran nan gou. E pa chat ki pran nan gou. Yo, jou sa m tèlman timid menn m wont. Ou timid ou wont? Wi. Nèboulèt. Epi w ap di w toujou pi jèn jan ke mwen. Yo, Bondye tande m pi jèn jan pase w. Nan kisa w pi jèn jan? M gen dwa pa janm di yon fanm anyen epi m gentan di l 10 000 pawòl wi baz. Kisa? E kounya e nonm nan e ou gentan ap pale avè l nan kè w, pa vre? Men mwen pa janm konnen men. E sa k fè tifi a te vin devan l lan, ou pa di l anyen an? Ya, kounya tifi a vini, l ap pale, ou pa janm di l anyen menm. M te di l, m te di l. Yo, an palan de sa, gon bagay pou fè mwen. Gon fanm m ap plede koze avè l menn, manzè timid menn. Depi l wè yon moun la menn, manzè toujou timid pou l pale avè m. Ya, kiyès sa? Ti fanm ki ret nan zòn anlè pa dèyè yo, manzè rete lakay li a menm. Bon, ou menm ou toujou sou pale tenten, manzè rete lakay li a. An, ok, m wè kiyès. Fò ta ede m jere sa wi. Ou pa pran nimewo l? Nimewo l wi menn, men nan nimewo l ban mwen an menn, 6 la fèt tèt anlè, m pa konn kòman pou m mete. 6 la fèt tèt anlè. Ap pale byen menn, kijan w fè koma konsa? Se sa k fè fanm nan p ap janm ka pale avè w la. Bon, m pa konn kòman pou m mete l menn. Ou wè di 6 fèt an tèt anlè menn. Mwen pa nan de sa men l ap vini, l ap vini. Yo, ede m jere sa, ede. An men okipe afè w. Bèl ti fanm wi. Yo, bèl ti fanm wi papa. Si w wè manzè, manzè tankou moun ki manje tomat wi. Tèlman bouch li wòz. Wi, pito e wòz li te wòz. Bouch li wòz epi l wouj ankò. An men oke, pa gen pwoblèm. Mèsi. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm. Ou pa bezwen timid non. Avan e mwen m t ap pale ansanm avè w, ou te trè timid. Ou te pale ansanm avè m. Non, m pa timid. Ah, ou te timid paske ou te wè m ansanm avèk yon moun. Ou pa bezwen pè non. Si w wè m ansanm avèk misye jodi an, e misye e li k ba w m. Sa vle di e misye m ap sèvi, bagay sa yo, si w wè m ansanm avèk li la, ou pa bezwen timid. Ah. Paske avan m t ap pale ansanm avè w, gon ta de ti pawòl ou pa t janm di m. Wi cheri, e jan w wè m di w la wi. Depi avan m ap di w yon sèl pawòl, m wè w timid pou w reponn mwen. Depi m bò kote yon moun ou toujou timid pou w reponn mwen. Timid? Ou pa janm di m anyen serye. M pa janm di w anyen serye. Non, ou pa bezwen timid non. Misye e li k bawon m, e misye m ap sèvi. On bawon nwa misye ye. E li menm ki fè tout afè mwen nèt. Wè, wi, wè tankou misye cheri. Mwen m se dyab misye. Misye bon, bon, bon dyab misye. Bon dyab mwen, e li m ap sèvi. E jou m ap konte la pou m manje misye. Sa fè m di jou m ap konte, misye toujou ap fè tenten devan dyab la. Pa teke m. M ap pale, pa teke m. Wè tankou mwen menm la, m gen pou m. Sa w ap di la konsa menm? Sa w ap di konsa menm? Mwen menm m ap pale. Wè tankou misye, wè chak fanm k ap koze a misye. Misye ap koze avè yo, ou konn sa m fè? Depi yo pa renmen avè m, m manje fanm nan, apre sa m al manje, m gen pou m manje misye. E vre cheri, depi jodi a nou tou renmen. Cheri ann ale. Ay nan blag bò. Off of his head.